7 fevriye 1986, 7 fevriye 2026. 40 an. 7 fevriye 1986, anpil Ayisyen te konsidere l kòm etan done une dezyèm endepandans pou Ayiti. E gen moun nan obsèvasyon yo, Ayiti te nan meyè pozisyon avan 1986. Pandan ke yon lòt gwoup moun ta konsidere 1986 kòm etan done une dezyèm endepandans, ki pozisyon w? Kite m di w, 7 fevriye oblije yon dat enpòtan nan istwa pèp ayisyen an, paske se te fen de yon diktati de 30 an anviwon, se di se yon diktati ki te fewòs, e sifi ke rejim an chite, donk, rejim nan vin chite, donk sa te lese yon lyè despwa pou pèp ayisyen an. Natirèlman, jodi a, nou vin konprann ke pa rapò kote nou ye a. Alò, youn nan bagay nou renmen fè, nou renmen fè yon analiz konparativ pa rapò rejim ki pase yo, gouvènman ki pase yo, pa rapò sa k ap pral vini yo. E nou toujou fè konprann ke sa k t avan yo te pi bon. Poutan, lè w rantre anndan fè yo, li pa vrè. Sa m toujou di, yon moun toujou gen rezon e de bòn rezon pou gen kontestasyon, mouvman kont rejim yo, paske sa ki pouse, rezon ki pouse moun yo revòlte an, li jistifye. Grenn pwoblèm nou genyen, nou toujou nan lit nou fè yo kont kèlkeswa rejim ki genyen an, nou pa gen refleksyon nou fè sou lè rejim sa pa la, ki lòt rejim k ap ranplase l e de manyè teknik men kòman n pwale. Se sa k toujou genyen nan batay nou yo. Èske nou konprann? Men se pa paske li pa toujou ke w goumen kont pouvwa yo. Paske, an reyalite, lè w gade chif yo, lè w gade paramèt yo, yo pa janm pozitif. Sitiyasyon pa janm chanje reyèlman. Mwen menm, youn nan bagay m toujou di nan rejim diktati an, e koute, yon rejim ki fè plis ke 30 an nan pouvwa, ta sipoze reyisi a konstwi yon jenerasyon. Yon rejim ki tonbe o landemen ke li tonbe, peyi an gaye nan nivo sa a. Sa pwouve ke Duvalier pa t ap regle anyen an tèm de konsistans, an tèm de reflechi pou moun vin moun.